sa, m te kòmanse di sa yè menm. Yeah, ou te kòmanse di m sa vre. Men ti fanm menm, tèlman renmen ti fanm nan menm. Shit, m pa konn ankò. Menm, menm, ti fanm nan tèlman bèl tou. Bèl ti fi. Bèl ti bagay, man. Se my love, papa. Èske l gen bèl fòm? Èske l anfòm? Bèl ti fanm. Fanm sa. Hey, shit. A Elisa? Ay, non, non. Mwen rekonèt ou. Ou pa rekonèt misye? Pa rekonèt ou. Ou konn vwazen avè m deja? Non, ou konnen tou manti pa fon menm. Èske w abitye vwazen ansanm avè m deja? Non, ou pa blofe m la, li fò mwen pa fò m vre. Ah, monchè. Se sa k fè menm pa di sa w pa ka fè, men pa di sa w pa ka fè. Moun nan pa konn wè, men pa premye fwa w wè m nan zòn sa la. Kèt, li tan biliv wi, men la, ah, monchè, men fanm nan blaze w, li di l pa rekonèt ou, pa di anyen, men lè pou te di e fanm ou li ye, sa w di nan sa, men. Yo, man. Ti fanm nan e ti fanm, pa di wi wont, man, ti fanm nan e ti fanm. Ah bon, li ka wont mwen vre, sa ka rive, men. Ou pa rekonèt mwen? M pa rekonèt. Ou pa premye fwa w wè m nan zòn sa? Yo, son ti fanm non ye men, li ka wont di sa devan. Non, mwen menm m pa rekonèt li. E kounye a w ap eksplike m de ti fanm nan, men m pa konn anyen li. A vle di la, yo lage granmoun nan, nou pa bezwen nou, yo lage nou nan lari a pou nou ka wè nenpòt fanm ap pase nan lari a, li se fanm nou fè nou pa konn wè. Derespektan. Jere mon telefòn nan, hein. Mwen menm? Mwen m konn kwaze ansanm avè w. Kot bagay nèt sa yo, men se yo k ap kraze mond lan. Nèg la yo voye yon fanm sou nèt, m pa menm wè figi fanm nan byen, l ap pale de fanm. Pase la lavi li. Yo ti fanm nan menm, ti fanm nan menm. Bagay nèt sa yo ap kraze nou menm. Non, m pa rekonèt li bòdè. W abitye wè m deja? Abitye wè m? Ou konn wè m nan zòn sa la deja? Talè, gen yon bagay serye w ap pale la? M pa rekonèt ti gason an. Bagay serye? Jan misye di m la, bò nou fin konprann sa, la, li wè w ap vini. Pa blag, pa blag, mete men non. Poukisa kesyon sa? Gade, gade yon ti kòb misye, shit. Ou kwè se pa pòch ou a m pran pòch ou a pa gen an. Sa ka rive. Kèt! Bon men, ou te di fanm nan e fanm ou epi gad jan fanm nan ap desann ou pa di anyen menm. Depi m ne premye fwa m wont konsa nan vi m wi men. M sezi konsa tou wi men. Ah monchè. Ah m ale monchè ou blaze m monchè. W ap di m fanm ou te fanm monchè. Jan w wè m t ap eksplike nou talè an. Premye fwa m sezi konsa nan vi m. Sa k pase? Monchè, pandan m kanpe nan baz anlè a, misye. Kounye a, misye ap eksplike m de yon ti fanm li rankontre sou rezo sosyo yo, Kalifa menm. Pandan misye ap eksplike m konsa, epi menm kote a ti fanm lan ap parèt, misye al fè m fè konesans ak ti fanm. Misye di m li renmen ti fanm lan anpil, li sesi bagay. Ou menm wi, ou menm wi. Enben ou pral marye ak ti fanm lan. Kounye a, misye di fanm lan, kounye a, fè konesans a misye bagay. Fanm lan voye misye anlè l pa atrap li, li di kote m rekonèt ou? Kote m rekonèt ou? Yo twò anlè. Mesye, mesye. M fristre men, m fristre papa. Yo twò anlè papa. Oh, men ti dam lan mesye, men ni, men ni. Men bagay la, nou te prale bagay la. E la pral wè a. Poko, m sezi wi. Men, men. Bon sa k gen la menm? E sa m t ap di w lan. Misye di m konsa. Nan kisa ye pou tifi a menm? Ban m verite non menm. M pa gen, m pa bon, m pa tifi a menm. Misye di m konsa ke pa di yo vre. Wi, e sa l di m, mwen fouye, m fouye, m pa konnen. Ti nèg la pa rekonèt li. Dayè se premye fwa m pase nan zòn nan la. Li pa rekonèt mwen 1 e li pa konn kanpe m nan lari ankò. Talè, kote l soti nan Ayiti a menm? Genlè ti bouf lajan m te met sou story an nan manzè te renmen menm. E pa sa monchè, bon di fanm nan. Ou reponn mwen. Bon di fanm nan mennaj ou li ye men. Se lè nou pa ka fè yon bagay piga n di nou ka fè l. Men ti bagay tou pa anyen pou ou men. Se konsa n ap mouri a men nou pa fanm ou. Se gen pwoblèm monchè, se gen pwoblèm. Bay manti. Bon, yo, m ap di w yon bagay bay. Lè yon fanm pa renmen avè w, pa di fi a renmen avè w. Ou wè nan bagay konsa, bay, w ap pran kou. Kiyès sa konn pran? Kounye a w ap metrize m. Non, mwen reponn menm. Ki fanm? Bon, ok, mete sa nan la. Non, make nan do. W ap kontinye ap bay sa toujou. Mesye, talè, talè, talè. Poukisa nou renmen bay patnè nou manti konsa menm? Fanm nan pa fanm ou di se fanm ou li ye. Mezanmi. Tou manti pa fon, mesye, depi yon jou l ap devwale kanmenm. Epi moun konn mouri nan bagay sa, men. Ok, pwouve m mennaj ou ye, pwouve m mennaj ou ye, montre m non. Pwouve, men devan la pwouve. Li pa vle, mesye, li alèji, li alèji. Li alèji avè w, monchè. Pa bon pou ou baz. Yo men. A bagay bwat wap fè la wi men. Bagay pa jènjan wap fè vre papa. Pa jènjan ye baz. Non gon jan pou ye papa. Mwen m nou la. Bon mesye men ti a m te di w bon love ansanm avè l la mwen renmen avè l la. Sa w di m la? Kòman ye la? A ou gen moun nan men w menm. Wi. Boubou. Bonswa. Avanse la gen. Avanse apa ou ap di tout fason. Ou gen bagay nan men w. Kòman l fè la menm? Kòman w fè sa pi ye? Parasòl mwen anba la m kite l. Se vre? Ou fè kache la sot la wi? Vye mwen, vye mwen. Ah, ou fòm, ou fòm. Avè m, ah, wè. Men sa k te rete a. Sa k pase? Sa k pase? Sa w ap fè la? Sa k gen menm? Sa w ap fè la? Kòman sa m ap fè a? Non monchè, ou pa ka vin kanpe nan mitan pil. E silans wa menm. Ou pa ka wè moun ap pale. E mwen kache l ba li. E mwen kache l ba li. Mwen kache l ba li. Mache. Mache. Manman lavou. Mache. Gade. Gade. Oh. E pa madanm ou? Ey, ou lòk, ou lòk. E pa madanm ou? Wi, ma, ah. Kaka vre. Gade, de pa ak ansanm, okipe, de pa ak ansanm, okipe. Kaka vre. Si nou tout la se menm. Bibi men, konsa w te ye la men. An fèt, deside ou monchè. Non, non, fanm nan di se fanm ou li ye men. Fanm nan di, ok, li renmen ansanm. Nou tout la se menm. Bagay serye, wi. Ah, monchè, m ale, monchè, nèg yo fè m desi, papa. Oh. An ale. Mesye. Bon, vin ba l, monchè. Vin ba l, monchè. Ann ale, monchè, vin ba l, men, vin ba l lakay ou, vin non, men. Ah, anben, ok, pa gen pwoblèm, monchè. Bon, vin ba l, men. Bon, vin ba l, men. Shit, man. Damn. Ebyen, sa m fè lavi, men, sa m fè, m bay vag, men, koze, men, sa m fè, koze, men. Fanm nan fè m wont wi men, fanm nan fè m wont anpil wi baz. Shit man. Ooh shit.